Nou se Pwodiksyon Lafortune. Blòdè fòkè. Bon sa pandan w pale alò w fè ti son an la menm medam yo. E vre? Kote yo? Ki medam? Bon pat menm la menm papa, dat ou kraze baz jounen pou al panse mwen. Apre sa wap di a la menm medam yo prèske rive la menm an nou chèche diskisyon sa menm. Anfòm. Ou menm ankò? Oh! Ah, pa gen An mete mwen pi devan cheri. Mwen byen wi, e ou menm? Mwen la. Non, men yo te mal ba w nimewo an. Non, pou ki Linda ki te ba w nimewo an, mwen ki te ba w nimewo an, nou pa t Ban m telefòn nan pou m ape w. Nimewo a, m panse pou m ka pale a Linda wi, paske se Linda m gen bezwen. Men pa gen pwoblèm non, kòm se Linda w bezwen, sa m ka te dwe jere sa wi, men ou konnen fò w jere m, m p ap pèdi tan m pou granmesi, fò w jere m. Pou m jere w? Wi. Kòm e yon bòs ou ye, m panse sa pa ka ban m Non, men kòm yon bòs ou ye, monchè, mwen ka pale de lajan pou m pale. Mwen pral kòmanse. Pou m twouve yon bòs serye, m ye ban m montre w. Men kenbe sa pou mwen. An, sa kòmansman an, sa trè pran plis pawòl toujou. Sa yon kòmansman. Sa se avan pou m ba ou. An, gade pwosè pa gen toujou, sa trè pran plis pou mwen pou pati. E gwo travay m pral fè la wi. Trankil. Bòs Dada! Mèt trankil, m pral montre w yon bòs serye. Men mwen bòs la, se yon chèf pou mwen la. Men ba de la non bòs la. Mwen yon bèl bòs serye. Oh, kounya m pral rann ou, m pral travay pou ou. Anben, pa gen pwoblèm. Apre sa tout bagay ok. Li se fòm di nou, ou konnen pa gen tan ankò Jezi ap retounen. Pastè wi. Wi se pastè m ye wi. Wè non, depi sou vizaj mwen wap wè m se pastè. Konprann? Bon, timoun tankou w ka pastè. Oh, Kris rele moun ake nenpòt lè, ake nenpòt moman, apèl la fèt. Fòm di nou pa gen tan ankò pòt la ap fèmen. Pa kite pòt la fèmen sou nou, Jezi ap retounen. An jan w desann machin nan la byen deside a pou w jis vin preche nou lapawòl? Ah monchè, si m desann machin, si w wè m desann machin mwen pou m vin la, se paske m bezwen mete Jezi nan kò nou mesye. Paske pa gen tan ankò, Jezi ap retounen mesye. Bon, pastè, kidonk, m poko prè pou m konvèti non, m pa konn pou nèg sa yo. Men tou senpleman, ou kapab ba nou adrès legliz lan, e il sifi ke nenpòt lòske m gen tan mwen, m ap pase ba w vizit. Kòm m p ap chofe w pou w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, men m ka di w ke bat pou pòt la pa fèmen sou ou. Alò, legliz la se El Cielo li ye. Nan katye Bidja Holding, nimewo 2. Sa vle di mesye, pa gen tan. Si w bezwen legliz la, ale nan El Cielo, mande pou pastè Lafortune, si w pa konn katye Bidja Holding, w ap jwenn mwen kenenpòt lè. Ok mesye. M swete nou mesye, distrè nou mesye. Enben ok. La wè mesye. Enben m ap tann nou wi mesye. Ok. Waw Ooh Bondye m kay la sonb waw waw marim pati pa wè moun yo gade kay la sonb wi ooh Jezi ooh. Mezanmi, kot Boulsi, m pa wè yo, m pa wè Marisa, m pa wè te. Mezanmi, kote re. Waw! O Bondye! Gade, gade, gade jan kay la sonm, gade jan m sonje papa pitit mwen. M pa konn kilè l ap vini, Bondye, m pa konnen, mezanmi, m pa konn nan kisa m ye la, m pa konn nan kisa m pran, jan m cho. Ooh Senyè, e m pa ka kenbe grangou. Pwovizyon fini, bagay fini nan kay la. Sa m pral fè? M pa ka kenbe grangou. Sa k nan vant mwen fò l manje. Si Mitman ta rantre a de sachè makèt, li ta bon pou mwen. Ooh Jezi, papa, sa m pral fè, sa m pral fè, sa m pral fè. Grangou tèlman m ap mouri grangou, tande nèg di w li fanmi l lòt bò, li manman l lòt bò, papa l lòt bò, tout fanmi l lòt bò, m pa janm wè ameriken oubyen m pa sonje. Sa nan tèt mwen mezanmi, m pa konnen mezanmi bagay la di pou mwen. Kòb sèvant pou m peye, jeran moun pou m peye, men mari m ale li pa janm voye anyen pou mwen, m pa konn sa pou m fè. E fò m peye. Boul sik menm gen nenpòt 3 mwa m pa peye l. Pou Jezi papa. Pou Jezi. Bedja menm fò m peye l. Moun nan ap travay li gen fwaye l pou l jere. Èske m nenpòt chak moun yo m dwe 3 mwa. Pou Bondye. Mizè m non mezanmi. Sa m pral fè? Sa m pral fè? Ou pap konprann mwen. Vwasi razè sa pa senp oo. Pa gen lavi, pa gen travay. Vwasi chalè sa pa senp oo. Lapli pa tonbe. Oh madam, ou pa pale pou kont ou, kisa w genyen madam? M ka ede w? Pitit mwen, pwoblèm wi. Pwoblèm wi. Oh, ki pwoblèm konsa? Chita pou m rakonte w. M ka chita manman? Ou mèt chita, e moun ou ye menm jan avè m. Chita. M ka chita. Kay mwen pou mwen ye. Kay mwen pou mwen ye. M di w chita. Oh, pa fè m bagay konsa. Wi madanm. Oh, sa pou di w jodi a, jodi a ou ka nan plas mwen. On moun ou ye menm jan avè m. Si m gen pwoblèm. M gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa madanm? Mesye a pati. Li pa janm Men ou kwè tout bagay fini. Menm pou m peye w. Mwen dwe boulse. Sa m ap fè? Hum? Ay madam. Pou mwen menm ou pa bezwen okipe w twòp. Pa di sa non, pa di sa. Pa fè sa. Non, ou konnen m la, m manje, mwen bwè. Non, pa okipe w twòp madam. M wont tou. W ap fè m kriye. Non madam. Pa okipe w twòp madanm. M konnen Boulsik menm m kwè l gen ti kabrit andeyò. Si bagay yo di pou li twòp la di manman l vann on ti kabrit Oh non bagay yo pa fèt konsa, bagay yo pa fèt konsa. Boulsik se tou nòmal fò l chanje l, dayè m bezwen al voye l al fè al fè nan shopping pou l achte rad, bagay yo pa fèt konsa. Bagay lavi nou vin chache. M pa m pa m pa m pa jwi moun. Non m pa sousè. Lè mesye a vini l ap resolve tout pwoblèm madanm. Li pa janm rele m non, li pa janm rele m. L ap vini, pran pasyans madanm. Pitit mwen. Fanmi m yo andeyò madanm. Konbyen pitit ou genyen? Ah madam, m pa gen pitit madanm. E mennaj ou menm? Ou ay mennaj? Pa bon, ou mete m alèz. Ou wè m rilaks avè w. Madanm, gon ti eleman k ap pale, men m poko fin reponn li. Kan m reponn li, m ap fè w konnen madanm. Ou pa renmen l? M renmen l wi madanm. Ok, m byen kontan ou renmen l. Fò w al legliz wi. Pase m wè w pa janm, m pa wè w al legliz menm. Wi, m pral legliz, gen yon sè k te envite m nan legliz kot pastè Lafortune nan, m prale. E la m mache wi. Oh, epi w pa janm mennen m madanm? Mwen m pa wè w gen, m pa wè w, ou konn al legliz? M kontan. Ah madanm, ou mechan madanm, ou pa mennen m nan jèn nan tou. Non, m konnen w pa al legliz, w ale, m ap ba w tout jou yo, m ap ba w tout jou, madi, tout jou lè gen pwogram nan legliz la w mèt ale, paske chemen legliz se bon bagay. Anben ok madanm, pa gen pwoblèm. Ok, m kontan wi. Lè w prale pou m akonpanye w. Pa gen pwoblèm, epi pa, pa, m pa jennen m, nenpòt sa w bezwen mande m, pa, paske w se yon fanmi pou mwen. Ok madanm. Dakò. Wi, ti nèg ki renmen w nan m pa konnen l? Non madanm, ou pa konnen l non. Ah, fò w mennen l fò w mennen l kote m, paske mwen menm m p ap vin bay piyay. Non, enben m ap mennen l, ou konnen, madanm. Oh, m byen kontan, m byen kontan, m se marenn nan. Enben, pa gen pwoblèm non, madanm. Ok. Madanm, epa m pa janm wè Raïssa, madanm. Oh, Raïssa sòti, li sòti a yon zanmi l. Ou konprann, m fè l, ou konnen, fò pa twò kenbe timoun nan twò di. M fè l fè yon ti sòti, l ap vini, ou konprann? Alèz, l ap vini. Ou fè l konfyans anpil, madanm. Non, m alèz. Ou konnen lè w gen pitit fi fò w alèz avè l. M alèz, m alèz. Ou pa bezwen panse twò. M ap tann li, m ap tann la. Ok, pa gen pwoblèm, madanm. Dakò. Ebyen m ap vire dèyè a wi. Dakò. Si w bezwen m wa rele m. Pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m pral fè yon ti kouche. Ok, m kontan wi. Ok, madanm. Dakò. Oh, Bondye bon wi. Ou saj anpil, m pa t janm panse sa pou li. Oh, ou wè lavi, moun pa gad moun sou aparans. M byen kontan, m fè ti pale avè l. Gade, m retire enpe kalkil, m te vrèman domine de sa ke m t ap panse yo. Cheri chak fwa w soti tèt mwen pati cheri Tèlman m jalou mwen sanble m fou Mwen pa ka viv San ou sa k anpeche w renmen cheri Jan tout lòt fanm renmen Ou toujou prese je w toupatou Ou fè tèt mwen vin. Pou tout sa cheri ou pase pou mwen. Tout sa ekri nan kè mwen. Mwen pap janm bliye ou cheri. Pou tout sa ou pase pou mwen. Malgre tout pèsekisyon ke w te jwenn. Ou di zafè m renmen mennaj mwen. Mwen pap janm bliye ou cheri. Pou tout sa ou pase pou mwen. Malgre tout pèsekisyon ke w te jwenn. Ou di zafè m renmen mennaj mwen. Si toutfwa yon jou nou ta separe. Mwen k frape w cheri padone m. Men aprè konsyans mwen vin repwoche m. Ou chita w kriye sou janm mwen. Abitid se yon souvni etènèl. Pou tout sa cheri ou pase pou mwen. Tout sa ekri nan kè mwen. Mwen pap janm bliye ou cheri. Pou tout sa ou pase pou. Tèt mwen pati cheri. Tèlman m jalou mwen sanble m fou. Mwen pa ka viv san ou. Sa k anpeche w renmen cheri jan tout lòt fanm renmen. Ou toujou prese je w toupatou. Ou fè tèt mwen vire. Ou fè tout sa mwen rayi cheri. Poutan se ou m renmen. Oh poutan se ou m renmen cheri. Ou fè tout sa mwen rayi cheri. Poutan se ou m renmen. Cheri, m te santi w vrèman dous wi. Ou menm tou m te pouse w tou, e pa sèl ou menm ki te pouse m. M te pouse w tou. Ou konn sa. M p ap ba w manti cheri. Lòt fwa mwen te ale lakay ou a, m te santi m vrèman imilye. Daprè jan manman w te resevwa m lakay la. Ah, bliye bagay konsa, bliye bagay sa pitit, bliye sa. Ja, tout bagay gentan pase. Ou wè manman m dakò kounya? Bliye sa. M ta renmen konnen ki rezon ki fè li asepte m. Sa konn fè manman m aksepte. Mwen di manman m konsa w gen moun lòt bò, manman w lòt bò, matant ou lòt bò, tout fanmi w lòt bò. E koute sa, ou wè manman m aksepte konsa pitit. Ou konnen granmoun sa yo, se granmoun ki renmen lajan. Yo visye anpil. Ou konprann? Lè yo jwenn ti lajan pou y ap met anba tete yo pitit. Ah, kòman non? Bonjou mesye. Bonjour madame. Bonjour. M ka ede w silteplè? Mwen te vle rankontre ansanm avèk PDG deyò. M pa konn si li la. On moman silteplè. Dakò, mèsi. Mesye, gon mesye ki bezwen pale avè w, li deyò a. Ah, ok. Fè l antre non. Antre silteplè. Mèsi. Oh, mesye Birens! Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm. Si, chita. Chè, kòman nèg ye? Oh, sa fè lontan wi, paske depi m vin Miami an, bon, depi kilè ou antre la? Ah, monchè, m pral gen prèske 2 semèn isit. Lè di m pa gen kontak ou, se sa k fè n pa pale, men m pa bezwen di w nèg trè trè anfòm jan ke m ap gade la. Oh, bon. Kijan w fè rive nan ofis nou nan travay nou la? Monchè, se yon moun m ap pale ansanm avè l, epi li di m gen yon moun ki rele Dave. Lè ke m ap mande l eksplikasyon de moun ki Dave lan, epi l ap dekouvri mwen, m di, bon, sa byen petèt se moun ke m konnen an. Se bon. Alò, monchè, ou konnen ke m kite peyi an paske m gen 2 semèn pou m deplase, sa vle di m kite peyi an e pou chèche m vin chèche. Kidonk, m ap chèche travay epi m tou pase pa bò isit, m pa konn si nou bezwen travay, m mache ak CV nòmalman tout bagay. Oh, depi lontan nou byen nou Ayiti, bon ou vin peyi a, bon nou Ayisyen la nou nan Florida la, bon fò m ka ede w, bon w ap wè tout bagay sa yo se. Oh, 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 ah, gen anpil pwoblèm. Mwen se sa m fè, w ap wè anpil bagay, bon kòman sa ye menm? Bon m wè CV w. M ap enprime sou entènèt la pou m wè si w ka fè travay sa, sa m gen pou fè a. Bon. Bon, ou se bon, a ou fè anpil bagay, se sa Ayiti ye, ou lekòl, ou mache lekòl, ou pa ka jwenn djòb. Yeah, egzakteman. Bon, nou pa gen pwoblèm non, w ap vini travay jedi si Dye vle. Jedi si Dye vle. Wi, kòm m gen pou m antre Sendomeng, te gen yon moun pou te mete nan biwo a avèk sekretè mwen, kòm pou l kenbe biwo a pou mwen menm. Bon, w ap tou kenbe wi. Ou si ke jedi m ap travay frè? Jedi si Dye vle, ou mèt vin travay. Monchè, m te tèlman santi m dekouraje la, men ou ban m yon gwo espwa wi. Monchè, amitye se bon bagay. Ok, ok, ok. Monchè, mwen byen kontan. Dakò, dakò. Yon pwochèn fwa n a pale. Mèsi anpil. Ok. Mèsi madanm. Ok. Mèsi. E ou wè misye ki vin, ki soti kote ki vini la? Wi, mesye. Se patnè m. Wi. Men, m gen pou m ba l, m gen pou m ale Ayiti nan semèn nan, ou konnen m gen yon gran wikenn semèn. M ap mete misye travay andedan. Ou konnen tout dosye mwen se nan men, sa yo nan men m, se nan men w li ye. Wi. M gen anpil kòb y ap pote pou mwen men, e tou anpil de avyon k ap vini, bagay. Se nan moman m ap kite l, misye ap travay avè w la. Ou pa bezwen fè twòp zafè. Ok, se ok? Dakò. Se konsa ke m ye. Leve m ap brase, chak jou m leve m ap brase, chak jou m leve m ap brase, chak jou m leve m ap brase. Pa gen tan pou m veye moun, non, non, non. Pa gen tan pou m radote, non, non, non. Pa gen tan pou m fè jouda, non, non, non. Pa gen tan pou m veye moun, non. Bon, n ap vini kote avèk mesye sa yo nan wout, fò n ka foure, byen abiye pou lè mesye yo nan lari a pou n byen kanpe sou nou an. Kote w jwenn kòb pitit pou mennen m vin achte? Ou konnen m pa gen kòb. A men mwen k mennen w, m ap peye sista, w ap achte m ap peye pou w, ann antre non sista. Antouka m ap byen kontan, m ap di kay pou peye sista, pito al. Bliye sa sista. Fèt atansyon wi sista pou kòb kay la pa pase. Bonswa madam. Bonswa. M kapab ede nou silvouplè? Ou pa vin gade m ap gade kèk bagay. Ebyen ok, gade non, pa gen pwoblèm non. Ou pa gen teli so? Wi, gen. Non sista. Nou ka gade avèk sa, ok? Ok. Waw, rad sa bèl. Ebyen sista, anben pran non sista. Waw, rad sa bèl, bèl anpil, anpil, anpil sista. Ou wè la, depi ou vin nan biznis la, lakay Nathalie ou pa ka pa jwenn. Waw. Epi ou ka mezire tou an menm tan. M santi sa, waw, rad sa m deja pran. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ou pa bezwen konn pri non. Non mezire ou kapab mezire. Men mezire non sista, ou pa bezwen mande pri sista. Non sa bon mwen e small. Sista mwen ka pa chache, ou pa bezwen konn pri, sèlman pran tout sa ou bezwen epi m ap peye. Ok, l ap bon sista. Ok, kontinye chwazi medam. Pa gen pwoblèm mwen k mennen w. Sista sa ap bon wi, ou pa renmen sware? M renmen l wi men ou mennen m fè shopping sista. Ou mèt achte sa pou ou sista mwen menm m prèske. Anben ok, kote m pral gade kè. Desann li mwen sista m gade silvouplè. Sa vrèman bèl. Lè w ap achte rad sware. Lè nou wè mesye yo nan lari a. Wi. Yo ka wè. Ou menm menm ki renmen sòti pou mesye yo wè w sa vrèman bèl. Ou konnen lè bòs lè bòs la wa sa waw kèt. L ap krezi wi sista. Tèt chaje bagay malè. Danje. Ayayay. Ti rad blan sa vrèman bèl. Kote? Waw li bèl vre wi. Vrèman bèl sista. Medam mwen nou met grèf la gen bèl grèf wi gen bèl alonj bèl bagay vin gade pou nou. Ebyen sa e natirèl. Ya. Ok. An kòm nou pa. Sitou ou menm li pral ak koulè w li vrèman bèl. Li pral ak koulè nan tèt mwen. Ou pa renmen? E pa sa m bezwen li vrèman bèl vre men ou konnen m gen koulè sa deja. Men sa m bezwen m pa wè w genyen l la. Ebyen m ap ba w nimewo m, wa rele m. M ap mande l pou ou, m ap fè kòmann nan. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Depi w jwenn li w ap fè m konnen. M ap fè w konnen 809. 809. 873. 873. 52. 52. 20. 20. Nathalie. Nathalie. Ok. Ou wè ka Nathalie, tout sa w bezwen w ap jwenn li. Ok. Pa gen pwoblèm non. Bèl cheve natirèl, dakò? Ok. Dakò, à la prochaine. Ok, ça va. Jou m leve m ap brase, chak jou m leve m ap brase, chak jou m leve m ap brase. Tèt mwen pati cheri. Tèlman m jalou, mwen sanble m fou. Mwen pa ka viv San ou. Sa k anpeche w renmen cheri, jan tout lòt fanm renmen. Ou toujou prese, je w toupatou, ou fè tèt mwen vire. Ou fè tout sa mwen rayi cheri, poutan se ou m renmen. Oh, poutan se ou m renmen, cheri. Ou fè tout sa mwen rayi cheri, poutan se ou m renmen, poutan se. kouri pou kont ou, madam. Kot manman m? E pa w kouri pou kont ou, madam. M mande w kot manman m? Manman w anndan, madam. Al rele manman m pou mwen, al rele manman m pou mwen, fè rapid. Kisa w te gen lè w t ap joure? Al rele manman m pou mwen. Ebyen oke, madam.